Kreyatè a beni nou, non mwen se Daniella Zor, non m siyifi Dieu c'est juge. Mwen salye tout moun nan moman sa mwen pral di nou yon bagay. Kisa l ye? Kreyatè a te fè yon fòm kò. Lè l fin fè fòm kò a, e jan yo di nou, yo di nou l te fè yon moun yeko, oubyen nou kapab di si se an kreyòl nou di yon poupe. Aprè l fin fè poupe sa a, li pa t fè mouvman. Sa vle di li te fè l, men li pa t kapab fè mouvman. Pou ki rezon? Li pa t gen vi ladan l. Kisa Kreyatè a fè? Li mete vi ladan l. A la minit ke poupe a oubyen fòm kò a, kò moun nan, fòm kò Adan an ke Kreyatè a te fè a, li vin gen vi, li fè mouvman. Kisa m vle di pa la? Nou menm nou se yon sak, nou se yon anvlòp ki anvlope espri Kreyatè a. Pou l te mete l nan Adan, l te soufle. Li te mete l nan Adan. Jounen jodi a n ap viv, nou wè kou nou, kou yon bagay pase, e nou tonbe, alaminit ke nou mouri, souf la, li ale. L al jwenn mèt li. E se sa Labib di. Souf la, li deplase, l al jwenn mèt li. Paske li pa t pou nou. Alò, m ta swete nou chak, nou tout reflechi de sa. Pou nou kapab wè. Èske lè nou fè zak yo, Kreyatè a pa konnen? Èske l pa wè? Èske l pa la l ap swiv nou? Hum? Hum. N a reflechi sou sa. Kreyatè a beni nou. Daniela Azor. Daniela Azor. Non m siyifi Dieu c'est juge.